Yo, yo di mèt la e pawòl tafya. Sa se machin mwen, sa se kay mwen, sa se lajan m. M redi travay, pèsòn moun pa ka di m al wè pòv. Pèsòn moun pa ka di m ede pastè, ki lakyèl ede pastè sa. Pastè pa gen de bout ponyèt li pou l al travay. Men gwosè tèt pastè. Bliye non, lè w pa t ap travay la, m a ede legliz la, m a ede moun ki pa kapab yo, m a pa bliye se sa w t ap di lè w t ap mande travay la, men otomatikman Bondye fin lage l nan men w, epi kounye a la, ou just pa wè pou w kapab reponn avèk bezwen sa w te di w t ap fè a, e se youn nan bagay w ap fè, menm si w ap travay. W ap byen touche. Otomatikman w pa gen yon vrè objektif espirityèl pou kanpe nan travay Bondye a, pou ede. M pa di moun ka ede Bondye non, pou ede travay la avanse, ou konn kisa k pral rive w? W ap travay, w ap touche anpil kòb, men w p ap janm ka ere nan vi w. W ap rive w travay kounya la, epi gon pwoblèm ki t ap tann kòb la. Chak ti kòb ou travay gon pwoblèm k ap tann li. Chak ti kòb ou travay gon pwoblèm k ap tann li, paske w gon objektif espirityèl ke w pa respekte. Travay ou se pou mari w, madanm ou, pitit ou, men pòv yo, moun ki nan prizon yo, moun ki nan lari yo, moun ki anndan legliz la ki pa kapab, ou pa janm sonje yo. Okontrè sa w ap touche a twò piti pou ou, ale vwa pou ta wè men. An nou avanse. Dezyèm rezon ki ka fè Bondye pa tande priyè w lòske ou priye, se lòske w priye avèk peche nan kè w. Le péché dans le cœur. Sòm 66 vèsè 18. Sòm 66 vèsè 18. Sòm 66 vèsè 18. Si m te gen move lide nan tèt mwen, Senyè a pa t ap koute sa m t ap di l la. Si m te gen peche nan kè m, Bondye pa t ap tande priyè m nan. Si m te gen peche nan kè m, Bondye pa t ap tande priyè m nan. Mezanmi, frè m avèk sè m yo, ki pa t konn kijan pou yo lapriyè, Bondye fè gras. Mwen kanpe, mwen ede nou pou n kapab gen metòd pou nou lapriyè. Mentnan, èske lapriyè a sèlman oke m konn priye sa enpòtan sa fini? Non l pa fini la. Mentnan, lè m priye, mwen sipoze gen sètitid ke Bondye ap tande priyè m nan. Ebyen, kounya la m ap prezante w dè eleman ki kapab fè obstak avèk priyè w. Maestro kenbe Bib la nan men w maestro. M ap prezante w dè eleman ki kapab fè obstak avèk priyè w. Otomatikman, sa m ap di la yo, ou tcheke nan lavi w, ou wè te gen ladan yo ki nan lavi w, ou bezwen konnen pou w retire yo. E pa chak lè w pral priye pou w retire yo, kon w fin priye w pran yo ankò non. Gen moun ki koken. Yo di ke lè w ap priye, ou pa sipoze priye, ou pa sipoze mande mal, ou pa sipoze priye avèk peche nan kè w, Senyè m pral priye wi, m depoze peche a. Epi l priye. Kon l fin priye, epi l pase men l li pran peche ankò. Non. Se kite pou kite nèt pou ke Bondye kapab jwenn kè w. Mentnan, si m te gen move lide nan tèt mwen, Senyè a pa t ap tande m lè m priye. Paske ou pa ka ap priye avèk yon kè abominab. Ou pa ka ap lapriyè pandan anndan kè w w ap kouve peche, w ap gade peche, w ap planifye peche, w ap fè yon pakèt bagay ki pa an rapò avèk la volonte de Dye. Ou pretann ke lòske w ap priye Bondye pral tande w. Pa bliye non li di nan Ezayi, se pa paske men m twò kout non k fè m pa beni nou. E paske zòrèy mwen twò di nou k fè m pa tande nou. Men se peche nou yo ki mete yon baryè antre mwen menm ansanm avèk nou. W ap kraze kò w se vre, w ap chire gòj ou se vre, w ap lapriyè se vre, ou nan tout sèvis se vre.